Tann bagay. Yo poze la, nèg, poze, poze m la kanmenm. Ah, poukisa w pa ban m yon bri menm? Pa ban w yon bri. Ou ladan mezanmi. E ton fanm zanmi, ah. Pa fanm zanmi, boy. E lòt nèg w la pa janm wè. Mezanmi! Tankou m te konnen nèg yo m ap jwenn nou la, mesye, sa k gen la? Woze kolòn. Ah, nèg ki bò, e ki bò. Pa janm wè. Pa gen kontwòl, konnen kòman bagay yo ye menm. Pwoblèm, pwoblèm menm. Ki pwoblèm ye la, frè? Monchè, zanman m nou ye. Si m gen, ban m fon ti poste la. Konnen bagay, ou konnen kòman bagay yo ye, blòdè pa ka kanpe menm san ki pa poste yon kote. Konnen menn. Non, pase pa isi pou banm bay la. Ou bay kòl sa. Monchè, bon kòman nèg sa ye la? M gen m ka di nou mesye, paske yon gwo pwoblèm m gen nan tèt mwen la. Esplike nou, monchè. Ou konnen mesye m te di nou, pa ban m lòt bò, e pa vre? Ya, ou toujou ap di nou sa. Nou pa ba w lòt bò. Papa m gen pou l te vini. Papa m ap vini. E pa gen li te gen pou l te vini non. Men l ap vini. Y ap vini. Men li poko rive. Li fin ranje tout afè a nèt. Sèl sa li pa te fè menm, li pa t gentan manje menm. Kounye a pandan y anlè a, papa m gon grangou ki pran l menn. Yo, lè m di grangou menn. Lè li rive nan estasyon an menn, avyon ap kouri anlè, ou konnen avyon se anlè li kouri, li pa kouri atè menn. Desann menn, li rantre nan yon baryè, li manje menn. Lè papa m soti menn, avyon ale kite l wi nèg. An pou bay chache anlè a. Yo, chak tan menn m ap voye je m anlè a moun pou m wè si m wè papa m menn. Se pou bay chache yo. Yo menn. E koze w sot di la menm jan avèk inanm nan wi menn. Kòman sa menn, kòman? Di m non. Sè m nan ap soti Ayiti pou lè depi nan ayewopò a, li kòmanse pran nan limyè wouj ata li rive kote l ap prale a wi. Tande koze. Hey, Men mesye Bondye k fè m pa gen moun lòt bò paske si m te gen moun lòt bò koze sa m te di nou fò fyèl nou toulede ta pete paske depi mwen pase nan baz la m bay ti blag avè nou pou nou mete gwosè de gwosè ti kaka sa atè m ranmase m respekte nou m respekte nou. Bon nou vin rakonte, nou vin di miche yon bagay menn epi miche ap ba nou bagay konsa mesye. Yo aprè di sòti a vre menn. Depi nan bagay ou ap pale a menn, depi nan limyè wouj la wap pale a, ou pa wè mayo sa. On nèg konsa m pa ka kanpe devan w menn, m ka pran nan limyè wouj tou menn. E ou menm ki non la pran nan, e ou ki non la ret anlè a, e ou ki non la ret anlè a. Bon ki non la ret anlè a se pou al chache.